Yon milyonè degize l yon fason pou l wè ki tip de moun ki pral poze CV nan antrepriz li a. Medam, mesye, ann swiv ti videyo sa a jiska lafen. Yon bon lendi maten, mesye a abiye byen sal e l chita devan antrepriz la. Gen yon dam k ap pase, li di, Madam, ou ka ban mwen yon bagay pou m manje silvouplè? Dam nan te gen yon kèp ji nan men l, li jete l atè a. E mesye a pran kèp sa, l degoute l nan bouch li. E pandan ke gen yon dam k ap travay anndan antrepriz la, li wè madmwazèl ap vini, li di, Madam, kijan m kapab ede w? Kiyès ou bezwen? Dam nan di, Ou pa wè kiyès ki devan w lan? Poukisa w ap poze m kesyon sa? Se pa bale yo ba w bale bò isi a? Dam nan santi l tèlman tris, dlo soti nan zye l. Waw! E mesye a li menm, li toujou chita devan antrepriz la. Gen yon mesye k ap avanse, e l di, Frè m, ou ka fè m kado yon bagay pou m manje silvouplè? Mesye a choute l atè a. Men yo pa imajine se lòm parèy yo. Si yo wè l nan bezwen, yo te ka lonje men ba li. Men pa t gen youn ki te panse ak sa. E pandan ke dam ka chemiz jòn nan antre anndan salon an, epi l wè yon dam chita, li kòmanse souzestime dam nan pou l di li menm, m frekante gwo inivèsite e m soti nan gwo paran, si y ap pran yon moun anndan antrepriz sa jodi a, se mwen l ap ye. Men, dam nan pa t janm panse, lè se Bondye ki planifye yon bagay pou ou, ou mèt te sot nan gran fanmi, ou mèt te gen anpil lajan, se ou menm ki soti byen ba a, Bondye ap pran li leve l an diyite. Dam nan pa t janm panse yon bagay konsa. E pandan ke mesye a toujou chita, e moun yo anndan y ap fè diskisyon. Mesye a di, mwen menm, m frekante gwo inivèsite, papa m se rektè, e moun yo kòmanse souzestime lòt matmwazèl ki chita anndan. E gon lòt matmwazèl li menm ki a CV l nan men l, li leve l anlè pou l di, Bondye, se ou sèl mwen genyen, se ou k konn bay travay. Men nan moman sa a, m pa kalifye pou m ta anplwaye anndan antrepriz sa a, men m konnen pa gen anyen ki enposib pou ou. Pandan dam nan rale yon pen l pral manje l, e mesye a di, Madam, ou ka fè m kado yon ti bagay pou m manje silvouplè? E dam nan bliye si l te grangou l lonje l ba li. E gen yon lòt dam ki pral poze CV anndan an, li jete pen an nan men dam nan. E dam nan rive kot mesye a, li di, Frè m, pa bay tèt ou pwoblèm. Mwen pral poze CV nan antrepriz la la a. Depi Bondye fè m bon, m ap pase men pran w. E mesye a li menm, li leve l pran pen an, li fann li, li manje ti kal ladan l. Yon fason pou pèsonn pa dekouvri kiyès li ye. E pandan ke moun yo antre anndan an, e moun yo kòmanse ap fè gwo diskisyon pou y ap di men nan ki fanmi yo soti, men ran sosyal yo, men nan ki inivèsite yo soti. E dam nan rive, li pa t gen yon abiman ki te ase konfòtab. Men moun ki te chita bò kote l la avanse yon fason pou yo pa kole avè l. E lè y ap poze l kesyon nan ki inivèsite l soti, li pa t ka reponn, paske l pa sot nan yon fanmi ki gen mwayen, e tout kòmanse fè blag sou li anndan. Mezanmi, ou mèt fè blag, pa fè blag, lè Bondye di wi pou ou, pèsonn pa ka di non. E pandan ke sekretè jeneral la vini avèk fòmilè pou l bay chak moun pou yo ranpli, genyen se yon kontantman pou yo, paske yo pral ranpli l avèk bagay. Men, m ap di w sa zanmi m, sa yo pa sifi. Pafwa w ka edike, pafwa w ka gen lajan, men gen yon dènye kote se Bondye ki pou di wi pou ou frè m. Depi Bondye nan lavi w, ou mèt di w se yon moun k ap viv a 100 pou 100. E pandan ke moun yo ap ranpli fòmilè yo, e dam nan pa t gen ase bagay pou l met ladan l. E sekretè jeneral la vini, li antre avèk PDG antrepriz la, milyadè sa a. E li rive li di, Bonjou, jodi a se yon plezi pou m avèk nou la a. E moun yo tèlman estomake lè yo wè mesye sa tounen la ankò. Gen yon dam ki di, An, mesye sa vin la a, sa l vin fè la a? Moun pòv sa a m te wè devan antrepriz la nou kite l antre la a, sa l pèdi la a? M pa ka konprann pou pil moun sa yo la, moun ki edike la, epitou pou pran mesye avèk yon rad chire sou li konsa pou l vin la a. Men mesye a di, Men jodi a se mwen ki milyadè nan zòn nan. Antrepriz la se pou mwen l ye. Jodi a se de moun sèlman ki kalifye. Isi a, nou pa pran moun pou sèvo. Nou pa pran moun sèlman pou inivèsite w frekante, men nou pran moun pou kè tou. Nou pran moun ki konprann moun. Mesye a di se premye moun ki kalifye. Gen yon mesye ki di, men poukisa? M pa ka konprann. E mwen menm poukisa m te fè tout tan ap etidye konsa pou m te vin poze yon CV bò isi a? Dam nan oblije leve l ale, byen boude. Lòt dam ki te jete pen an nan men mesye a, li kòmanse boude, li kòmanse pale anpil pou l di mesye sa pa respekte moun, li pa respekte moun ki byen abiye. E dam nan leve l ale. Pdg a di, Madam, ou se dezyèm moun ki kalifye, paske w te fè yon jès avè m, malgre ke lòt dam nan te jete pen an nan men m, men m te twouve ke jès la te vrèman bèl. Ou se dezyèm moun ki kalifye a. Apre sa, lòt moun yo, yo mèt ale. Waw, gade yon benediksyon! E pandan ke mesye a fin pran de moun ki kalifye yo, li antre nan direksyon avè l pou l di sekretè a, men moun ki kalifye yo. Yo mèt kòmanse travay depi jodi a. Zanmi m, ou wè lè w fè Bondye konfyans, pa gen anyen ki enposib. Menm si lòm nan ap moute tèt li, l ap fè konprann li se moun ki pi enpòtan nan mond la, pa bay tèt ou pwoblèm, paske Bondye nan lavi w. Lè Bondye nan lavi w, ou pa pè anyen. Pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, e pa bliye abòne avèk paj la. Nou renmen w anpil, kontinye fè byen tout tan w kapab, pa janm sispann fè byen. Tout tan gen lavi, fè byen, e konsa w ap rekonpanse anpil byen nan lavi w zanmi m. Pa janm fè mal.